Pèp ayisyen, peyizan yo, travayè yo, ti machann yo, komèsan yo, moun k ap goumen chak jou pou amelyore kondisyon lavi pitit yo, tout pitit peyi a ki espere on lavi miyò, fonksyonè piblik yo, pwofesyonèl yo, sosyete sivil la, etidyan yo, jèn yo, politisyen yo. Mwen se Jovenel Moïse, nèg bannann nan. Dezyèm tou eleksyon yo ap fèt jou dimanch k ap 24 janvye 2016 la. Se yon jounen istorik kote pèp la pral chwazi moun li vle mete nan tèt peyi a. Li nesesè pou mwen fè yon ti chita pale ak nou sou enpòtans vòt sa a. Nou pral vote pou peyi a rete sou wout demokrasi, paske se sèl nan eleksyon nou ka renouvle pèsonèl politik peyi a. Menm jan sa te kòmanse fèt pou senatè ak depite ki nan 50yèm lejislati a, peyizan yo, moun rich yo, moun pòv yo, moun anwo, moun anba, moun wouj, moun nwa, jan m di l pandan tout kanpay mwen an, nou tout se Ayisyen. Fòk nou pran lari a an foul pou n al vote nimewo 5 lan, nèg bannann nan, Jovenel Moïse, k ap mennen peyi a sou chimen lavi miyò. Pèp ayisyen, jan mwen te di l pandan tout kanpay mwen, kat elektoral nou se sèl zam nou genyen pou nou montre lemonn antye ke se moun sivilize nou ye. Vòt la, se li ki pou pèmèt nou kenbe peyi a sou wout demokrasi a. Vòt la, se dwa nou. Vòt la, se devwa nou. Lè chak grenn Ayisyen ak Ayisyèn pran chimen eleksyon dimanch k ap 24 janvye 2016 la, vòt sa ap pèmèt nou reyalize rèv ke nou tout genyen pou peyi a gen plis lekòl, plis lopital, plis sekirite ak travay an pèmanans pou tout moun. Nou rive jodi a nan yon kafou kote gen de moun ki vle kanpe an kwa pou anpeche nou kontinye sou chimen demokrasi ak devlopman an, pou kraze enstitisyon nou yo. Mwen konnen sa. E mwen konnen pèp la wè sa k ap fèt la. Se sa ki fè mwen wè, se sa ki fè mwen pi motive pou mwen kontinye nan kous elektoral la. Mwen konnen nou pral fè konfyans ak vòt nou nan eleksyon dimanch 24 janvye 2016 la. Mwen pral travay anpil pou nou mete tè a, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm, ki pral pèmèt nou ka jwenn manje nan asyèt nou ak lajan nan pòch nou. Jodi a, tout kondisyon yo reyini pou nou ka chwazi moun nou vle mete nan tèt peyi a. Mwen sot pase 6 dènye mwa sa yo ap mache atravè tout peyi a. Mwen pase nan tout rakwen peyi Dayiti. Mwen prezante pwogram mwen, vizyon mwen ak pwojè m yo. Mwen pale nan respè ak tout sektè nan vi nasyonal la pandan kanpay elektoral mwen. Nan deplasman mwen yo, mwen te gen chans bay anpil frè ak sè nou yo lanmen. Mwen te gen chans gade yo nan je e mwen wè lanmou yo genyen pou peyi a. Jodi a, mwen konte sou nou tout, chak grenn Ayisyèn ak chak grenn Ayisyen, pou n al ranpli devwa sivik nou jou dimanch k ap 24 janvye 2016 la, nan lòd ak disiplin. Mwen mande pou nou soti an mas pou n al vote. Vote se dwa nou, vote se devwa nou. Fòk nou mennen fanmi ak zanmi nou al vote. Lè yo akonpli ak sivik sa, demokrasi a ap kontinye boujonnen. Vòt la se premye pa pou nou pran pou peyi a kontinye vanse. Se ak vòt nou ke nou kapab kontinye kenbe Ayiti sou wout devlopman an, kote tout sitwayen ap genyen respè ak diyite yo. Se sèl mwayen pou nou ranfòse enstitisyon nou yo, pou nou mete yo dyanm. pou nou bati peyi ke jenerasyon k ap vini yo merite a. Mwen mande nou tout, frè m ak sè m ki ap fè politik depi lontan nan peyi Dayiti, ke moman an rive pou nou met tèt nou ansanm pou nou kontinye nan konstriksyon demokrasi a ak patisipasyon tout moun, ke w agoch, ke w adwat, ke w nan mitan. Nou tout se Ayisyen. Ke Bondye beni Ayiti. Ayibobo pou pèp ayisyen. Jovenel Moïse nèg bannann nan se chimen lavi miyò vote nimewo 5 phtk.